pèmèt ke nou te monte Pèleren, epi nou te rive, nou te kwaze a Jovenel Moïse, sa nou t ap fè? Ah, men la, bon, lapolis t ap fayi. Lapolis t ap fayi. Ah bon, lè konsa, nou trè kontan lapolis pa kite nou monte. Kòman? Jan w pale a, se kòmsi m ta di w nou trè kontan ke lapolis pa kite nou monte, wi. Non, ekoute, Valéry, serye. Lè w di ou prale Pèleren, ou nan yon lojik de mobilizasyon demokratik. Men, nou konnen pa gen okenn fòs de lòd k ap kanpe, k ap kite w rantre lakay yon moun ki prezidan, menm si l se yon prezidan defakto, ou ap rantre lakay li. Lè nou di nou pral manifeste devan palè, men nou konnen n p ap kapab rantre nan palè a. Tande, il y a une limite quand même. Bref, on était dans une logique de combat politique, de mobilisation, mais à aucun moment de la durée, l'idée d'attentat à sa vie, li pa t janm pase. Men èske w konnen pandan w ap di, men pandan w ap di il y a une limite lan, èske w konnen ke a un certain moment, gen moun ki te menm anvizaje sa, yo te menm atann yo aske yon bon maten, yon mobilizasyon fèt epi gen yon foul ki an firi, ki kraze baryè Palè Nasyonal, k antre anndan, hein, ou konn sa? Bon, sa kapab rive, paske tout moun reflechi yon jan, gen des esprits tordus. Men m kapab di w, au niveau du secteur démocratique et populaire et au niveau de tout moun ki te nan mobilizasyon an, nou te nan yon lojik de contestation, de mobilisation, mete presyon sou msye, sou kominote entènasyonal la ki se patwon l, pou fòse l demisyone. Men nou pa t janm panse à aucun moment de la durée nou pral pran l nan palè, nou pral dechire l, nou pral rantre lakay li. Non, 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 non. Cela ne nous était jamais passé par la tête. A la sèl diferans, Mèt André Michel, m ap retire ti mikwo maten an. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Je suis très ouvert. Wi, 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 men lè pa egzanp ou deklare ke si yo kwaze avèk Jovenel ki kanmenm se yon ti vakabon, yo gen dwa souflete l a kalòt kòm yon ti delenkan, ou dakò gen yon nèg ki ta gen dwa ale odela de kalòt la? Prezidan ankò se yon ti vakabon, se yon ti delenkan, nenpòt moun te ka fout yon kalòt nan dyòl li, e a pati de se moman, popilasyon an gen dwa mete barikad nan lari a. Ou gen dwa koupe wout yo. Men kòman nèg la pral ale odela de kalòt la? Sou lòd André Michel. Men kòman l prale odela de kalòt la? Se kanmenm yon prezidan, menm si l de facto. Non, men si w ka rive nan figi l jiskaske w ba l yon kalòt. Tande, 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 tande. Mwen di w yon bagay. Se kanmenm yon prezidan, menm si se yon de facto, menm si l se te yon asasen, l se yon kriminèl, li kraze peyi a. Nou konnen, se kanmenm lòm le mieux gardé en termes de sécurité. Alò, men nou konnen tou, yon nèg pap ka rantre sou li pou ba l yon sabò. Kanmenm. Non, sa vle di, non, men lè w ap fè sa, fò w ta di se yon blag w ap bay, paske pandan plizyè fwa w di, gen moun ki te konn ap pran o serye, wi. Non, non, mesye Numa, se pa yon kesyon de blag. Nous sommes dans la mobilisation. La mobilisation a son style, elle a sa manière, elle a ses caractéristiques. Men l gon limit, nou konnen n ap konbat yon moun ki se yon prezidan, menm si l de facto, menm si n pa dakò avèk li, nou konnen ke l gen a sa dispozisyon e toute la sécurité du Palais National, li gen a sa dispozisyon peyi a k ap ba l sekirite. Atansyon! Wi, men nan ka sa a, Mèt André Michel, e gon bagay m panse ke moun k ap tande yo ta sipoze note, paske ou wè pandan w ap pale la a, gen de moun ki gen dwa di, mesye, bon, ann di m te pran Mèt André Michel o serye, epi efektivman m plonje nan palè a, epi kounye a, nèg gad palè fizye m. Donk m te mouri pou tou de je m la a? Sa vle di ke si m t ap antre André Michel pa t ap swiv mwen? Sa vle di si yo t ap antre nan palè a André Michel, ou pa t ap swiv yo? Non, men ça ne se fait pas comme ça, mesye Numa. Ok.